Ok. Men kisa mwen menm m panse de moun Repiblik Dominikèn yo ki ta renmen pran wout la, ki ta renmen fè l menm jan tou pou yo tonbe Meksik, pou yo tonbe anba pye bwa. Men kisa nou ap fè? Nou ap chèche yon mwayen pou nou tonbe nan youn nan peyi ann Amerik di Sid yo. Kèlkeswa li te Pewou, kèlkeswa l te Bolivi, kèlkeswa l te Nikaragwa, kèlkeswa l te nenpòt, Panama, Brezil, m pa bezwen konnen. Depi nou tonbe nan nenpòt peyi sa yo, se peyi sa yo, nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil, se ladan yo nou menm nou pase lè nou prale Meksik pou nou tonbe kay Tonton Sam. Se konsa nou fè l. Ebyen, m sonje ane pase, m te gen yon ajans ke m t ap travay yon pwojè ansanm avèk li. Kisa li te ye? Se te ede moun yo rantre Bolivi. Ede moun yo rantre Bolivi, depi moun nan rive Bolivi, li kapab ale Brezil, li kapab ale Pewou, li kapab ale ann Ajantin, li kapab ale Brezil, li kapab ale Chili, li kapab ale nenpòt kote. Ebyen, e menm jan tou, depi w kapab tonbe nan youn nan peyi sa yo, konnen ke ou kapab tonbe Meksik tou. Lè w rive Meksik, ou kapab fè l, nou konn tout bagay, m pa bezwen di nou anyen ankò. Ebyen, men kisa ki ap fèt? Kijan pou w tonbe Bolivi? Pou w tonbe Bolivi, an Repiblik Dominikèn, se yon viza elektwonik w ap pran. Lè w pran viza elektwonik lan, ou menm ou kalifye pou w vwayaje Bolivi. W ap annik achte tikè w, w ale, ou fè rezèvasyon otèl ou, w ale. Men ou pa kapab fè l poukont ou, w ap kontakte yon ajans ki pou fè l pou ou. M te wè patnè sa ki rele Reja, m te wè ke misye di yo pral rekòmanse avèk yo ankò. Ta sanble ke Bolivi, li pral admèt ke moun kapab solisite viza elektwonik. Depi li dakò nou pran viza elektwonik, nou mèt klè ke nou menm nou tou deja anba pye bwa a tou. Moun ki an Repiblik Dominikèn yo. Paske m konnen ke se pa nou vle sòti. M konnen ke nou gen ògèy menm jan ansanm avèk mwen. Nou pa renmen moun pase nou anba pye. Nou pa renmen moun di nenpòt bagay de nou menm. Ok? Ebyen, degaje nou. Degaje nou. Tout sa nou genyen pou nou fè. An Repiblik Dominikèn, li pa peyi nou. Li se peyi etranje. Ou pa ka pè lese sa w te kòmanse fè an Repiblik Dominikèn pou kite tout tonbe pou al rekòmanse l yon lòt kote. Ou pa ka pè sa. Li pa peyi w. Nan lòt peyi kote w prale a, li pa peyi w tou. Repiblik Dominikèn, li pa peyi w tou. Men Repiblik Dominikèn, ou gen yon move renome. Ou gen yon move tit. Ki non yo ba w? Yo ba w non Moreno. Yo ba w non Haitiano. Ou konn poukisa yo ba w non sa? Se pa pou tit peyi w la yo ba ou l non. Se pou yo denigre w, pou yo demontre w ke ou pa menm valè ansanm avèk yo. Se sa k fè ke mwen menm, m pa dakò moun rele m Moreno. Non. Mwen menm, yon moun kapab rele m negro, nwa. Men moun pa rele m moreno, m pa moreno. Moun pa bezwen ap vin endulciarse me. M pa renmen sa. Yon lòt bagay ankò, ok, jan mwen di nou an, depi ou menm ou an Repiblik Dominikèn, sanble kòb ou. Fòk nou gen kòb nan men nou. Panse, chèche sou entènèt yo, chèche sou rezo yo, pou nou jwenn moun ki kapab ede nou. Depi ou gen kòb nan men ou, ou menm ou tou prè pou fè tout bagay. Ann pran egzanp, le cas de la Turquie. Si ou menm ou pa kapab tonbe konn kijan pou fè avèk viza Repiblik Sendomeng ou genyen, viza dominiken ou genyen, w ap mal pou fè l paske yo di w ti peyi ti mès. Men, ann imajine, si ou deside vre pou tonbe anba pye bwa vre, se met lajan w deyò. Ou tcheke yon ajans ki pou ede w rantre Latiki. Lè ou menm ou fin rive Latiki, apre yon mwa, apre 2 mwa, ou fin gen rezidans Tiki a nan men w. Avèk rezidans Tiki sa a, ou kalifye pou ou mande viza pou ale Meksik. Ou kalifye pou mande viza pou al nenpòt kote paske se yon gran peyi li ye. Y ap tou prè pou yo ba ou l. Ou kalifye pou w mande yon viza pou vin Bolivi. Ou kalifye ou mande yon viza pou vini Meksik, pou vini, pou ale nenpòt kote a. Ou kalifye pou li menm. Ebyen, otomatikman, ou menm, ou t konnen ke se pa Latiki ou te bezwen rive vre, men, lè ou menm ou fin genyen rezidans lan, epi, ou di, si w pa konn kijan pou pran viza, ou di nenpòt moun, monchè, m genyen rezidans tik la, wi. Èske w kapab ede m pou m pran yon viza ki pou lage m ann Amerik di Sid? Swa Brezil, swa Chili, swa Bolivi, swa Ekwatè, swa nenpòt kote, Kolonbi. Ok, depi w tonbe nan youn nan peyi sa yo, swa Pewou, epi ou pran wout ou, ou pran machin, ou pran wout ou, ou ale Meksik. Lè w rive Meksik, ou menm w ap konn kisa pou fè. Men fò nou eseye envante de bagay, fò nou panse. Nou rete la, nou kwense kò nou, nou pa wè, gade sou rezo yo pou nou wè. Moun Chili, moun Brezil, kijan y ap debouye yo nan tout biznis. Tout biznis ki genyen yo ladan yo, y ap chèche. Men nou menm an Repiblik Dominikèn, nou pa ouvri zye nou ditou. M konnen ke tout moun, depi se yon moun ki gen ògèy, li ta renmen kite an Repiblik Dominikèn. Ou wè, moun ki renmen rete an Repiblik Dominikèn yo, moun ki fèk ale yo. Men, alepòk mwen menm m sonje lè m te fèk antre an Repiblik Dominikèn, te gen yon ensandi ki te pase. Si moun sa yo, yo ta vin viv yon seri peryòd konsa laba a, yo p ap janm renmen l ankò. Te gen yon peryòd ki se kolera, lè Ayisyen t ap gen kolera ann Ayiti. An Repiblik Dominikèn, Ayisyen kouche sou vant lakay yo. Dominiken pa vle wè yo. Yo p ap travay avèk yo. Menm nan colmado yo, menm nan colmado yo pa vle vann ou anyen. Avèk, te vin gen yon peryòd ankò, kote ke iregilarizasyon an, y ap depòte Ayisyen. Kote w pase yo pa vle wè w. Lòt jou m te tande Papi Di te di yon bagay, li te di gen moun ki nan Panyòl, gen moun ki an Repiblik Dominikèn. Ou mèt poze w la toutou. Poze w la tande gason m, w ap konn bagay yo. W ap konn bagay yo. Ok toutou. Avèk paspò ayisyen sa ou genyen an Repiblik Dominikèn nan, gen anpil kote ou pa ka rantre ladan l. Mwen menm Don Delson ki di nou sa. Paske mwen menm, an Repiblik Dominikèn, se te yon grenn pwonmennen ladan l mwen menm. M pa gen yon kote la mwen menm, yon moun ta kapab di m ou bloke, pou mwen menm m pa ka di w men ki kote pou fè pou sòti. Paske mwen menm, nan travay mwen m te ye a, e sa ase m te fè. Nan tout kanp, nan tout deyò, tout gwo otèl ou tande ki genyen yo. Babalo, Punta Cana, Sosúa, tout kote nèt nou konnen k genyen. Mitye, tout kote nèt m fè tout, tout gwo otèl nou konnen k genyen yo. M fè tout. Sa di m pa gon wout m pa konnen. Men mwen menm, peyi sa a gen anpil de otèl, de pafwa m konn pa ka rantre ladan yo. Se konpayi a, patwon an, yo rele avèk, sa di dominiken yo kite w antre, mwen menm yo pa vle m antre, poutèt paspò ayisyen an. Malgre m gen pyès, m te gen pyès iregilarizasyon an, wi yo pa vle, paske m se ayisyen. Lè w wè ou kòmanse viv moman sa yo an Repiblik Dominikèn, lè sa w ap konnen kò w. Degaje nou, debouye nou. Epi, kontakte ajans ki pou ede nou fè sa. Si nou pè, alò m pa konseye moun bay moun nenpòt ajans lajan w. Si ou pè pou w bay moun an lajan pou li ede w regle sa, ou mèt mete m an kontak ansanm avèk moun nan. Pase mwen menm, moun ajans pa ka vòlè lajan m. M ap bloke l tout kote. M ap denonse l tout kote. Yo p ap ka vòlè lajan. Depi ou di m konsa ke planifye ansanm avèk li pou ou anvan w ba l lajan. Premye sa m ap fè, m ap fè l voye nimewo l ban mwen, oubyen m ap fè l fè foto dokiman l pou l voye ban mwen. Depi m gen foto dokiman l, li pa ka vòlè lajan. M ap bloke l tout kote. M ap fè Facebook bloke l, YouTube, tout kote nèt, tout platfòm m ap fè bloke l. Li p ap ka fè anyen. Ok? Degaje nou. Menm jan moun Chili yo la ap fè l la, menm jan moun Brezil yo ap fè l la la, pa pè rekòmanse, pa pè pou di konsa ke non, m pa ka fè sesi, m pa kapab fè sela, paske m deja gentan konstwi kay la, m deja gentan gen biznis la, se vre zanmi m. Si e sa ou menm ou kwè ki pi bon pou ou, rete ladan l, fè l. Ok? Si w kwè ke ou gentan fè yon pakèt karyè, ou gentan abitye avèk Repiblik Dominikèn, ou pa ta renmen kite l pou al rekòmanse yon lòt kote, sa se ou menm. Men, si ou wè ke ou pa pè pou rekòmanse, ou pa pè pou fè yon fot, ou pa pè echwe, mwen menm e sèl bagay m pa pè, m pa pè echwe menm. M pa pè echwe. M pa pè brize sa m te kòmanse a la pou m al rekòmanse yon lòt kote. Non. Paske m swiv ke tout milyadè yo, tout miltimilyadè yo, se konsa yo te pase. Wi, yo rive kote yo tonbe. Mwen menm k ap di nou sa, m konn, m fè anpil kòb nan biznis sou entènèt. M tonbe, m releve, m tounen, e konsa l ye. E sa k fè ke m pa pè kòmanse pou m di ke, a, m te gentan nan peyi sa, m te gentan nan travay sa. What the fuck? Mwen m pa nan sa. Depi w wè m la, bon, Ayiti ki te peyi m, m fèt ladan l. Bon, m pa t pè pou m kite l pou m al rekòmanse Sendomeng. Epi Sendomeng m deja travay la, m deja fè yon pakèt bagay. M pa t pè pou m te kite l pou m te rantre yon lòt kote. Kounya la, ou menm w ap di m konsa ke pou pè pou kite la, pou kite Chili, ou pè pou kite Brezil, ou pè pou kite Sendomeng pou antre yon lòt kote. Bon l pa peyi w, bon ou pa t pè pou te kite peyi w la pou te vin rekòmanse yon lòt kote. Ebyen kounya la, ou pa ka pè kite kote w ye la pou vin rekòmanse la a tou? Mezanmi reveye nou tande. Reveye nou. E m ap mete nimewo mwen, m pral mete nimewo mwen ke nenpòt moun ki kapab mande m enfòmasyon de motivasyon oubyen de kisa yo dwe fè, de ki jan m kapab ede yo. E m ap mete 4 nimewo. M ap mete yon nimewo Ayiti. E pa Ayiti non, yon nimewo Sendomeng, yon nimewo Miami, yon nimewo Chili tou, m ap mete yon nimewo Tiki. Sètadi nenpòt moun, nenpòt kote moun sa a li ta panse fè a, li kapab jwenn nou, nou menm nou ap oryante l. Pa al bay vòlè fè lajan sou ou. Byen planifye ansanm avèk moun nan. Avan w voye kòb bay yon ajans pou l regle bagay pou ou, fò w fè l voye dokiman l ba ou. Di konsa ke voye dokiman an ban mwen pou m pa fè erè lè m ap ekri non an. Konsa, ou tou gen foto moun sa. Ou tou gen foto pyès li. Ok, sa a se yon poul m ban nou. Sa a se yon poul m ban nou. M panse ke lòt mwa ki pral vini yo, nan lòt mwa ki pral vini yo, nou pral wè bagay. Ok, nou pral wè bagay. Paske m gon seri de planifikasyon m pral fè la, pou m kapab ede Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn yo sòti. Gen moun ki pral di konsa ke se raketè mwen, se raketè mwen ye wi, men non. M ap chèche, mwen menm m pa nan bagay biznis raketè sa yo. Mwen menm m vann pwodui. Mwen achte bitcoin, mwen achte kriptomone. Men mwen menm, menm jan Ayisyen sa yo ki Chili, ki Brezil, mwen menm, M ap motive yo a, e menm jan tou m ap motive moun an Repiblik Dominikèn yo. Sa k pa konn kisa pou yo fè yo. Depi yo degaje yo mete ti kòb yo prè. Mwen menm, m la mwen menm m ap chèche, m ap chèche kontak, chèche kontak pou mwen ede nou pou nou sòti tou. Kwè m si nou vle. Ret branche, lòt mwa ki pral vini yo, m pap ajans, m pa pral lage m nan bagay ajans. Ok? Men mwen menm m ap chèche kontwòl. M ap di nou konsa ke men kisa pou nou fè, men kijan pou nou fè l, men kijan pou nou fè l, epi nou menm, sa nou bezwen konnen plis, n ap mande m plis, m ap ban nou enfòmasyon, men kijan pou nou fè tout bagay yo. Paske nou menm konnen ke nou gen ògèy pou nou sòti tou.